Hello. Mes amours. Did you find it? Yeah, but they're moving right now, so I don't want to just walk right out. Oh. Oh, they're shooting from outside. They're recording from outside. Oh, I don't want to be in their space, so let me find somewhere. Hi, my loves. Mes amours, hi. Mwen montre nou bèl bagay, mes amours. Di m si nou renmen kay sa, mes amours. Hold on. On Netflix? Yeah. It's like a police chief. Oh, him, yeah, yeah, Yeah. Hey. Cool, thank you. How you doing? Yes, baby. Where's the light for here? Water. Thank you, ma chérie. Je t'aime. It's here. Yes. Ay, ay, ay. Wi. Ah, mye bon lighting kounya. Vin souke avè nou. Hi, my love. Share the live. Live, share the live. M pral montre nou chanm mwen. Share the live. Say hi, Shirley. Hey guys. I'm out. Deuces. So, ban m di nou ti bagay. Monte live pou m kapab fè, pou m ka fè djòlè. Monte live pou m fè djòlè. Share live lan paske Florence pral fè djòlè. Stylist, can you call the stylist for me, please? Wi. Rele stylist la mwen, silteplè. Share live lan. Florence vin fè djòlè. Wi, men bebe yo nou. Here's your baby. Ok? Lè w nan loyalty, w a konprann. Ok? Lè w nan loyalty, w a konprann. This is loyalty. Hi, baby. You wanna take my video? Yeah, hold on. I have 2,000 people watching. You wanna say hi? You have to take off the mask. Men mennaj mwen, timoun. What's up? So make sure nou rete branche sou Loyalty, right? Yes, follow Loyalty right now. Loyalty. Got the script. We gotta go through the script. Yes. I can't, let me see. Let's give them a little bit. Not too much. Not too much. No. No, no, A it's little too bit? much. There's too much sauce in that. Can I give Too much sauce a in little that bit? script. No. Too much sauce in that script. Okay, let's just see. Wait, let's just see a little bit of what you're gonna give. You can't give too much. The fun part. The fun part. M vle bay pati ki fun nan. Yeah, like, Not you always no, no, nice no, to me no, no, before no. that. Yeah, exactly. Okay. So, Ah, yes. Oh. Are you ready for round two? Of course. But wait, Question is that? if you're gonna give them a little bit of Always ready for round But two. wait, you gotta act it out. Act it out. Let me hold the phone. Let me hold the phone so you can act it out. Hold on. Pa bliye m di nou m vin fè djòlè. So make sure nou share live lan, m vin fè djòlè. Yeah, Florence vin fè djòlè. Ok? So, lè w nan Loyalty w a konprann. Men kay Loyalty ban mwen. Okay, act it out. Okay. Don't just be like, okay. Wait, rolling. Action. Damn, I can't do what they just said right here. What did the script say, Florence? She slides her hand. Oh, where? Slides And her hands. I was born ready. Do you wanna know why they call me Trinity? What kind of question is that? Of course. Well, you guys look believable. You guys look believable just for a second. Let's restart. Let's restart. Let's restart. No. Okay. Okay. Randevou a se loyalty, guys. Ooh, no. Are you ready for round two? Mr. Born Ready seems to be dead. That's it. Nou pa bay plis. Nou pa bay plis. Nou pa bay plis, nou pa bay plis. Petèt, si nou share live lan toujou, m ap ba nou rès. Kòman nou wè l? Kòman nou wè l? Kòman nou wè l? Share the live, please. Share the live. Epi pa bliye, kontinye souke. West B, we're gonna do the TikTok with the souke, okay? You want the souke? Yes, okay, I want everybody to souke. Okay, fine. Tout moun pral souke, souke. So, but wait, you want it with everyone or you just want it with, how do you want the TikTok? I want one with my boyfriend, Javier. With souke. Souke, one with everybody else, the whole team. So you want one TikTok with everybody? Yes. Okay. Right, Eric? Eric is gonna souke. Okay, I'll look for souke and I'll prepare everybody. But do you want to choreograph it or? Yes, si nou te ka prepare yon ti bagay, li ta bon. Okay. Yeah. Li pa ka danse tèlman, non? Fòk ou souke sou blan. W ap souke sou blan, ok? W ap souke sou blan. Èske nou sot wè mennaj mwen, timoun? Ban m montre nou, ban m montre nou, ban m montre nou. Bèl bagay. Say hi. On ti bagay. Kote y ap choute la. I was gonna make you go. Ah, m pa ka ba yo sa. Sorry guys, sinyal la pa t fin twò bon. Okay, you know what? Ban m fè mache real quick. Yeah. Come, come, come. Talè, fè m mache la. They need it down. They put, yeah, they need the lights out. Do it quick, do it quick. So this is my house for loyalty. Hey, pa parèt nan window a. Paske n ap choute la. Si n parèt. Okay. Okay, okay. So nou pa ka rive, unfortunately, but we can. No, I mean, we can show them a little bit something, and then after that, n ap pase lòt kote a, epi pou nou antre nan kay la. This is a house tour. This is my formal dining room. Reklam pou Fiji. Let's go. Eric, turn off the light so we can, we're gonna go in the other, you see what I'm saying, right? The elevator inside the house. Oh, hold on. Let's go upstairs first. Oh. You can go, go. Non, men, konnen fè nwa. Okay, go real quick. Lead the way, Flo. Okay, let's go here. I'll go in the other side for you. And then we meet. Okay, go ahead, turn off. Non, l ap etenn anwo an tou. Tu vois? Oh, it's everywhere. There we go. We got it. Let's go. This is Bagay serye k ap regle. everything is going to happen. Se la bagay yo pral fèt la. Did you turn on your room light? Oh, snap. Turn on your room light. Moun eklere w ye. Ou gentan konn kisa m bezwen. Ou konprann? There you go. You know? Se la bagay yo pral fèt. Yes. Nou toujou di m pa pataje avè nou. M pa montre nou sa m ap regle, men se la m ye. M ap fè djòlè ak loyalty. How many people? Let me see. 3.4. Share the live, guys. Montre twòp bagay la pou nou pa share. Se pou di sa se bathroom kote, se pa bathroom nan, non. Sa se just kote. Pou m fè makeup. You know I love makeup. But defwa, m benyen la. Defwa. That's another bathroom. Yeah. This is my room. Bèl kay lò yo ti bay Clara. Wè. Epi, this is the real bathroom. This is where the sex scene is happening. Ah! Where all the souke is gonna happen tonight. Yes. E la m pral souke avèk Javier. Nou konnen se yon kay ke m fèk ap bati. So, This is the closet. Nou poko filme tout bagay. That's the closet here. Kote pou met soulye. My shoes. You know, yo poko fin fè sa yo pou mwen. So, you know. Yep. You see? So, sa se closet la. M pa ba nou plis. Should I? Mèt bay plis? Ou mèt bay plis. Bay plis? Bay sa w vle. Oh. Should we go by the pool? We should actually. You don't want to show the balcony first? Yes. So, la se balkon. M sonje m deja. Yeah, we did. Balkon? Balcony chanm Clara. Clara. Sa se kay Clara. Yeah. Sa se balkon ki sou chanm. Nan chanm mwen. Nan chanm Clara. Yeah. M ap gade pisin nan avèk lak mwen. Èske nou wè? Men kay la, sa se kay timoun yo, anfas lan. Bon, pa kay timoun yo, se yon sèl kay, se yon sèl mezon, se yon sèl mansion. Si timoun yo ap sove, ou ka still wè. Wè, timoun yo regle afè yo lòt bò a la. Ou konprann? N ap wè salon an la, de la etan, men salon an. Sa se pisin, jacuzzi. Pisin nan sot tonbe sou lak lan. Yep. Epi, that's where everything happens! On this balcony. Yes. Yes. Let's go. You have a fireplace too. Oh yeah. You're building that up? Fireplace. Yes. Mini fireplace. And then, you know, this is where me and my king, we sit down, we talk about kisa k pase chak jou, konbyen moun ki souke chak jou. Se la nou pale de souke. Lè n ap pran yon ti champagne oubyen yon ti diven. E la nou fè l. Epi m pral montre nou lòt bò chanm timoun yo, of course. So, you know, favorite 4.9. Favorite color purple. So, yo make sure yo fè tout bagay purple pou mwen. For Clara. Just for Clara. Purple, jis pou Clara. Paske Clara mande mauve. Yes. Sa vle di ke wè lò diva yon show, Loyalty chéri. Aprè tout bagay nan Loyalty, make sure ke nou ret branche Loyalty. 5.2. Yes, share the live pou montre nou, share. Pataje pou montre nou bèl bagay, pou nou lave zye nou avèk bèl bagay. Bèl bagay. Bon, wè sa m di w lan? Sa vle di se konsa. Direktè a devan, wi, Florence. Sa se konsa Loyalty jere w. Sa se chanm sè m. Ok? Sa e chanm sè m. Nou konnen mwen renmen sè m yo anpil. Yes. So m te fè yon chanm pou sè m. Ou gen yon chanm pou fanatik ou yo tou, wi. Wi, m gen chanm pou fanatik yo. Oh, bon montre. Se la m lave rad. Se la Clara fè laundry. Sa se laundry anlè a. Laundry Clara. M te kòmanse, ou konnen, mwen menm avèk Javier t ap regle kèk bagay, nou te sal de twa. Nou te deja kòmanse souke. Wi. Anndan kay la, nou gen tout moun. Nou gen stylist nou ki la. Say hi. I'm the stylist. She's She's the stylist, y'all. Epi elevatè, nou ka pran elevatè, but nou poko ap pran paske nou pa nan chanm timoun yo. 5.4. Yes, share the live. Montre anba mwen, silvouplè. Okay. So, another little tea, se konsa yo ye yon diva. Èske nou konprann? Lè w gen yon diva nan loyalty, se konsa yo fè. So, sa se timoun yo. Timoun yo gen yon ti klozèt la. Sa se kote yo chita pou yo jwe. Timoun yo jwe la. Ok. Oops. Sa m desann fenèt la. Lè timoun yo bezwen gad TV, m desann. Did you show the theater yet? Yeah, no, not yet. Oh, okay. Sa se kote ke timoun yo relax. M sot desann tout bagay yo la paske m te anvi fè sa, men m pa anvi fè sa ankò. Dakò? Ou pa mande direktè ki lè w ap choute? Mwen te pale. Direktè? Yes. I'm not shooting yet? Take your time, man. Take your time. Okay, baby, thank you. Say no more. Say no more. Klozèt ankò pou timoun yo. Sa se yon ti chanm pou timoun yo. Right? Yes. Six. Yon twalèt. Yon ti chanm pou timoun yo avèk yon twalèt. Epi yo gen balkon yo tou. Ou konprann? Pataje pou m ka montre nou tout bagay. Si nou pa pataje, mwen p ap montre nou tout bagay. Let's go. 6.1. Ok, perfect. M menm pèdi nan kay la paske kay la twòp pou mwen tou. Twòp pou ou. Yo ban m, lè yo di m yon gwo kay, m pa t mande pou sa non, m konnen m pral nan Amazon, but, whoo! Pou lè yo di ban m gwosè kay sa, Jezi. Ti laraj, nou konnen m pral fè yon tifi. So, sa se chanm Mayla. Epi men twalèt Mayla. For Mayla. Ti klozèt Mayla. Ti klozèt Mayla. Pou mete towels. Ou konprann? Pou mete ti sèvyèt Mayla. Tou nèf. Tout bagay tou nèf. Lè yo di ban m kay tou nèf. Tou nèf. Sa se gwo klozèt Mayla. Epi, la ankò, se yon lòt chanm pou lòt timoun yo. Ok. Balkon ankò. Tout moun gen balkon yo ki bay sou pisin nan. Ok. Oh, oh. Vòlè! Men vòlè rantre! Vòlè anvayi nou, ann kouri! Nou gen yon chanm espesyal pou nou kache. Let's go. Let's go, let's go. Hold on, I think they shooting. Okay, we can go, we can go, yeah. Nou pa pran menm eskalye a desann. Nou pral pran yon lòt eskalye. Nou sonje eskalye sa, mes amours? Nou pa pran l. N ap pran sa? Yeah. N ap pran sa pou nou ka nan theater a, yeah. Gen youn la tou. So, n ap desann nan lòt eskalye. Yes. M pa konnen loyalty tou sa non, timoun. We got you. Men nou abòne avèk loyalty paske nou pral lage de twa ti bagay pou nou. Hi, Regine. Thank you. You need to go over your script. I was just coming to you. Oh, yes. Direktè a fè sou di l ka pran tout tan. Oh, yes. I'll be right there. Okay. And you guys saw my kitchen too. This is the kitchen. All loyalty staff. This is a little, this is her vlog, not mine. No, this is a live. This is not even the vlog. Oh, this is a live? This is a little small living room. Living, dining room, whenever. Dining room. Whenever you don't feel, did you show the big dining room? Oh, I didn't even show them. The big dining room. Come on, honey, we live here. Yes. Give the rest of the tour together. House. Loyalty just gave this to us. Yes. We haven't put anything in it yet. See? You think we have sex on the table? I think you could. It's for us. It's for us. That's a so. scene. this out. We showed this one already, no? Oh. Elevatè. Oh, I forgot about the elevator. Yeah. The elevator. Yeah. Fun. Yeah. Okay, I'll be right back, honey. All right. Okay. Yeah. Yeah, 3.4. It's gonna get back. Okay. We're back, guys. Welcome back, Larry. Yeah. So this is the outside. We lost connection. I'm sorry. The house is too big. You know, I'm sorry about that. Yes. I'm following you, Diva. They shooting inside. This is the house from the outside, guys. Men kay lan, deyò kay lan. Men pisin nan. Men pisin nan. Menaj mwen over there. Sa se jacuzzi a. Yep. Jacuzzi. Sa la, nou prale bò lak la. There's a little path to go through at the front too, from here if you wanna go. Yeah? In front of the house, yeah. Oh, okay. Ooh. M pa ba nou manti, mwen menm pou tèt pa m bouke. I'm tired. Sa se neighbor yo, vwazen an fas. Pou pa gen bagay, you on my yard, I'm on your yard. Vwazen an se lake. Si nou vle vizite vwazen an, se sou bato pou nou ale. Bato pou nou ale, vwala. So vwazen yo an fas lan, jis lòt bò, yo pa pre. Yo pa pre ditou. That's the tennis court. Gon tennis court tou. Mezanmi, gade timoun mwen pral fè, m pa ba nou manti, paske timoun yo gen kote pou yo enjoy yo. Men, sa se yon court pou yo jwe tenis. Basketball, tennis, tout bagay. Basketball, tennis, everything. And then, sa se yon ti choukounèt, ou konnen Ayisyen, m te make sure m te di yo m bezwen ti choukounèt. Lè manman m vini, rès moun yo vini, pou yo ka enjoy yo. Yes. I feel like we're gonna meet up with them. That's good. You can give a little tour of the set. Interrupt anything. But I hear them talking. I don't think we're gonna interrupt. Sa e devan kay la m pral montre nou la. Okay, action now. Nou poko ka pale paske. Oh, oh. Sa ki la ba? On ti action, wi, nan kay la. Men polis anvayi kay la. Genlè nèg la, on drug dealer nèg la. Gwosè kay sa, ann kouri non. Vini, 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 vini. Nou ka bay moun yo ti bagay tou piti. Wi, men ba yo non, ba yo, ba yo. Oh, nou kwè yo fini wi la. Yo di cut, yo di cut, cut. Ann kouri, ann kouri. Ann kouri. Ann al gade. Sa se nan chanm nou pa nan chanm yo. Ann montre yo vòlè yo. Good job, guys. Good job. Great workout. Woo! Yes. Sa se chèf la. Chèf la ki ban m manje 24 sou 24 anndan kay la. Chèf Nato. Chèf Nato. Ok, Samuel. Come say hi. Say hi. The DP. What's up? Yes. Yes. You know, that's a Flow Nation right now. That's how I'm roll, you know what I'm saying? You know what I mean? Period. Let's go. All right. I have something to say. I have something to say, man. What you gonna say? Florence Kaze Loyalty. She was supposed to be the baby of loyalty, you know what I'm saying? The queen of loyalty, but you know what I'm saying? Like, she's killing us, man. Yes, this is the director, Robinson Lovence. But I love her. I I love her, man. You know what I'm saying? It was great working with her, man. She's the best. That's my buddy right there. Sonic. All right. That's in. Where else you wanna go? To the garage? Yeah, Chef Nato, follow the page, y'all. Sa e Chef Nato jere vant mwen. Ok. Epi, machin yo pake lòt bò an. Ok, nou al nan machin nan. Ou montre devan kay mwen an. Oh wi, let me show this for you. Jan m di nou an, m pa tande nan yon ti gwo kay sa. Pase devan kay lan, mes amours. M pral montre nou garaj yo. That's one. Mon garaj la, mon garaj la. Sa fè de garaj. Nou konn machin mwen deja. Machin Candy red. Byen pake la. Mwen byen pake, sa se pou menaj mwen. Yes, the Mercedes. The Mercedes, yes. Aye, machin chèf la. Epi machin chèf la la. Ou konn chèf la. Yes. All red. Sa se machin Clear Shot. Company car. Sa se company car lan, Clear Shot pou loyalty. Epi machin pa m, Mercedes lan se pou menaj mwen. Konprann? I love his car. Yeah, it's a nice car. Mwen renmen machin li an, but nou konnen m pa ti Range Rover m nan mase avè l. M satisfè Range Rover a. But trè byento. Yours is looking hot though. M gen 3 car garaj. Seven. La. Oh. De sou yon lòt bò. You have four here. One, two, three, four. One, two, three, four, five, six, seven. Sa pral fè kay sa, Clara? Hey! Ou vle antre pa la, kòm y ap choute la? Ok. N ap antre sou are bò kay la. Paske nou poko montre yo dèyè kay la, which is dèyè kote lòt bò a la. Ki bò ankò? M pral montre w. Oh my God, kay la twòp pou mwen, m pa pral nan ti timoun. Kay la too much. Kay la too much. Too much. Yo ban m yon kay ki twòp. M pa konn sa m fè avè l. Sa se garaj yo ki la. Sa se yon lòt laundry. Sa se pou moun k ap okipe timoun yo. Lè chèf la vini, li sal bagay yo tou netwaye yo la. M gon lòt ti kwizin pou chèf la. Pou l pa fè manje nan gwo kwizin nan. M kwè limyè sa yo poko bon. Yeah, yo poko bon. Sa se yon lòt ti kwizin. Yes. Ann mache, ann pase vit pou n pa pèdi connection. Epi sa se yon lòt chanm. Yon lòt ti twalèt. Yes. Yon lòt ti twalèt. Here. The other outside is through here. Epi la. Because if we could show right here. No, don't open this one. Come right here. Pase vit la, wi, paske pa gen sinyal la. Yeah, exact. Men m ap pase vit. Sa e kwizin chèf la, fè manje pou mwen. Right here. Sometimes. Sometimes. Sa se yon lòt ti lakou. Ou konprann? Lè w pa vle itilize gwo lakou a. Sa pa vle itilize gwo lakou. Sa se lè m bezwen fè photoshoot. M gen yon kote m pou fè photoshoot mwen, wè kay ti dlo a. Wè. La m panse m ap fè yon bal la, yon bal. Yeah. Florence El Luce. Bon, konn kiyès m ap. This could be actually your stage. Yeah. You know, the pool stage. The pool stage, yes. Yes. M ap mete tout moun la. But yon ti bagay klasik. Ti bagay trè klasik. Tout de blanc. Gen de twa pwason m pral met la. Yes. Epi la, m ta sipoze fè yon barbecue station la tou. M panse n ap fè yon. Another one? You have another one up front? No, I think here is a little bit cozy. Okay. Yeah. Sa m fè yon mwa mari m la. Ou konprann? Understand? Yes. E pa buzz non, se loyalty. Yes, loyalty, chéri, loyalty, loyalty, fè tout bagay sa yo la. Wè, sa pase la. Loyalty, baby. M pa konn si n ap gen sinyal pou m al montre nou chanm sinema. Ann pase quick, maybe. Wè. problem with you. Today was a workout. Chef. Hi. Thank you. On di a la fwòch. Okay, bye bye. Ann pase vit. Sa se yon lòt living room. Another living room. Hello. Makeup section. Yes, one of them. That's the theater room. Theater in the house. Se la nou gad movie. Se la nou pral gad Loyalty series nan lè l soti. So you already know. Epi, mwen se la tounen ba. Yeah. Devan, kote gen sinyal lan. Ann pase vit. Sa se yon ti bar. Mesye, Oh. mesye sa se sekirite a. Sekirite bar la. Ann pase vit paske la k pa gen sinyal la, Florence. Mesye sa se sekirite bar la. Yo konn la tout anplwaye. Kay la. Here's the winery. Winery, yes. M pa konnen si w ap gen enough wine pou mete nan kay sa. M ap gen. Did you show your hair salon? Oh, I ain't go there. Simone? Ou bouke? M bouke, fò m tounen bak on bò. I'm not gonna lie. Okay. Epi say hi, Regine. Wesby. Your camera girl. Yeah, my camera girl. Yeah. So, sa se kay Loyalty ban mwen timoun. M sot mache avè nou la nan tout kay la. E ou still gen kote ou poko montre? M still gen kote m poko montre. Se yon sèl bagay mwen panse ke m manke nan kay la, se yon gym. Paske pou jan m renmen manje, yo pa ban m yon gym, yo fè m mal. Yo te sipoze ban m yon gym. Nou pa kwè sa? M panse ke yo te dwe mete yon gym nan kay la. M gen enpresyon gen yonn nan garaj yo, yo sipoze elimine. An? Ah, nou ban m yon gym. Ah. Ki kote m poko montre an se la k gym nan? Ok. Oh. Paske pou jan m renmen manje, kalite de kitchen sa, nou ban m de kitchen. M renmen manje deja. Ok, there's three kitchen. M renmen manje deja. Oh, limyè yo better now. M renmen manje deja, fò m gen gym. Hein? Of course. What's up? Nouvo Fondasyon Ayiti, chak lè moun achte sa. Oh, ah bon, non? Live. N ap gade sa. Yes guys, so m panse gym nan ap trè enpòtan pou m kapab e pou m kapab fè diet, pou m kapab workout. Paske nou kapab wè la ke se pa ti mache non Jojo Montana. Tèlman mache. Men ou konnen, fò m te montre nou paske nou toujou di pou m pa pataje sa m ap regle. So, thank you so much. Ou jan l pase, l pase, ma chérie. Wi, m ap bwè ti dlo, my love. M ap bwè dlo. Yes, so se konsa Loyalty trete yon diva. Se sa k fè m di nou, timoun pa konpare m, timoun. Ah, malèz, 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 malèz. M sipoze al travay sou script mwen an. M panse ke n ap enjoy Loyalty anpil. Pa bliye abone avèk paj yo sou Instagram, like paj yo sou Facebook, paske yo trete diva nou an trè byen. Trè byen. M te gen chanpay, m still gen chanpay talè a, se manje, chèf vini, vin fè manje. Se bagay serye. Clear Shot. Mwah. Thank you for the love. E, you know, the diva of Loyalty. Mezanmi, lòt moun ki nan Loyalty yo, piga nou fè jalouzi, non? Piga nou fè jalouzi. Mes amours, konbyen nan nou ki souke deja? M ap mande nou pou nou pran ti pòz. Make sure ke nou abone avèk paj YouTube mwen an, Florence L. Luce. Nou menm nou bay organic views. Views ki organic, views ki real. M ap salye tout staff member m ki dèyè paj Flo Nation mwen yo. M ap remèsye Farah A, m ap remèsye Karen, m ap remèsye Lòm. Saj. M ap remèsye Aiden. M ap remèsye Jay Walker. M ap remèsye Britney, Aranda, Amanda, jan l pase. Wi, staff sa m ap remèsye nou. E m ap ankò yon fwa, m ap remèsye tout Flo Nation yo, Fab Beauvoir, Florencia Flo Nation, e Giro, k ap fè yon bon travay, Jennifer, Nerline Valcourt. Nou toujou di m pa site non. Men, menm ke m pa site non nou yon fwa, non next live m ap site non nou kanmenm, paske m apresye sa. Flo Nation ki Ayiti yo, Valeria, ma chérie, mèsi pou bon travay ke w ap fè a pou mwen. Cindy Joseph, m ap salye Bossy Hélène, m ap salye Farah Charles, m ap salye Bethsaïda, m ap salye tout ansyen moun ki sot avè m depi m tou piti, k ap grandi avè m, Stephy Felix, cheri, Ti Danelson, m ap salye nou, m pa ka pa di non nou, Fifi Gonaïvienne, m ap salye nou, ok. I love you guys, m renmen nou anpil, kontinye souke, ok, e m panse ke m ap pataje plis bagay, paske se pa de bagay ki genyen, se pa de bagay k ap regle, se pa de bagay k ap fèt. Timoun, Suzana de Canada, Montréal, chérie je t'aime, moun ki Sendomeng yo, Nadège-Anna, I love you guys, Valeria chérie je t'aime. Yes, pretty Dine. Diamond Nani chérie, m resevwa kado m. Mezanmi bay Diamond Nani love pou mwen. Diamond Nani voye kado pou Flo. Se pa fèt Flo. Se pa anyen. Diamond Nani love Flo naturally. I love you too baby naturally. Bay Diamond Nani love pou mwen. Make sure ke nou pase fè ti kòmand nou nan Diamond Nani. Pataje foto avèk website, I mean, nimewo telefòn Diamond Nani pou nou ba l anpil love pou mwen. Paske Diamond Nani trete diva nou an byen. Yes, that's how you treat a diva. E wi Nadège, ou la pou mwen depi lontan, depi lè m fèk ap grandi sou Facebook la. Jan m di nou an, mwen se bebe nou, se devan nou, m ap fè tout bagay. E ankò yon fwa, m open pou kòmantè, m open pou sijestyon. Nenpòt sa nou vle di m, nou ka toujou di m kisa nou ta renmen. You know, whatever sa l ye a, I'm here to listen. Jirotelisma Dave Jean chéri, mwen wè nou, Samia Avril Romain, Fab Beauvoir, Pretty Joanne, medam Ayiti m yo, m renmen nou anpil, Tina Claus, m renmen nou anpil. Ok? Yes, sou Instagram oubyen Facebook ou vle fè l? Ok. M pral live sou Loyalty Instagram. Aprè live sa, make sure ke nou vin branche nou tout, nou vin avè mwen sou Loyalty Instagram. Make sure nou monte sou Instagram. Epi paj Instagram mwen an genyen 498 000 moun. Nou ret 2000 moun pou nou fè 500 000 followers. Vrè followers. Ok, make sure ke nou monte, nou pataje paj Instagram nan tou. Ok, make sure nou pataje paj Instagram nan. Ok, m ap salye DJ Lova Mix, m ap mande pou tout moun an jeneral ki se Flo Nation, avèk tout kè nou, pou nou monte sou YouTube Reginald Calvaire, pou n al subscribe, li gon mizik ki pral sòti, m vle pou nou ba l tout love, tout support nou. Menm jan li te parèt, li te vin ban nou tout love li a support pa l. Ok? Make sure ke nou fè sa pou mwen, silteplè. West B, you don't have a little speaker or something I could put Souke for a minute? Your phone? Do you want the phone? Yeah, let me do it on the phone. M pral pase Souke pou nou. Apre live sa, m ap mande si nou renmen travay ke m ap fè a, men m etenn li. Si nou renmen travay ke m ap fè a, make sure ke nou monte sou YouTube mwen an, al souke. Black Coffee Chérie, how are you?